w ap gade gon seri de gwo mawozo echwe, enfliyansè ki sou entènèt la, ransè, betizè, ki chita la kouche sou do fanm, fè fanm pase yo nan mizè, pase yo nan tenten, kouche dòmi fè rans ap di betiz sou entènèt lan, yo jwenn yon bann malfrendeng nan menm nivo avè yo, k ap tande yo k ap di betiz pou yo menm, yo santi yo klè, m se zòf, m se dis, m se dat. Non, e sèl nan kominote a pou moun ap di betiz epi pou l ap fè kòb wi. Mandyan on ne peut plus, epi pou wè kòmsi y ap betize lòt lan, nou ta wont tèt nou ki gen 10 an la, 15 an la, epi pou nou wè lòt ti jèn nan, nan ni rantre la, l gentan kreye yon fason pou l fonksyone. Se sa anpil Ayisyen pa konprann nan wi. Betizè sa ki kouche sou do fanm, gon betizè m ap wè la sou entènèt lan la, ki te fou mwa ane dènyè yo, ki te gentan manje nan Kafou, yo fè benyen nan anba pon avèk vye dlo santi pa bò isi, epi m wè k ap ranse avèk ti pit lan, m di mesye, entènèt sa bay anpil fè, bay anpil danje. Bay anpil danje, John. Ou ta wè yon ransè k ap kouche kay fanm, mete l deyò lè yo vle, gason afriken ap etire l, etire kò la, rantre la, pran madanm yo, sòti avè yo devan yo, epi jodi ap ranse avèk yon timoun ki vin la, ki kreye yon fason pou l fonksyone. W ap gade lòt gwo gonm nan chita la sou kont yon fanm, epi ap betize tifi a pa janm regle anyen, chita la depi 10 an di yo konn li, ki kote ap travay nan Walmart pa menm gon pòs menm, ranse nan figi moun. Lè w konn li konsa w vin isi a, e kon klas w al pran e sou filozòf ou a. Li chita la ranse, ki pa janm gen anyen, mandyan on ne peut plus. Bon tèt li pa bon, tout o sa, tout o sa tèt li pa bon. Ou wè son moun fou. E moun fou, nenpòt moun pou 200 dola l ka manke w dega vòlè sa. Oh oh! Nèg isi gen karaktè John. On gwo nèg, mwen m poko janm wè gason lach, gason lach. On gwo nèg, gwo pòtray konsa, men wotè to al lach konsa. Non John, non li pa leve fè. Nèg sa yo byen fèt, gen gason k ap grandi. Lè sa te gen bon peyi, te gen bon farin, bon ble. Yeah, byen grandi. Pa ka gwo, lò, gon avantaj. Nèg kout gen, nèg 5 5 yo gen. On nèg 5 5 kanpe devan Ti John, di Ti John, èske w ka fè m favè 1 dola? Pa gen pwoblèm. Men lè w gade on nèg de wotè Dadou, 6 pye 2, bèl longè, k ap bese, rabese l pou l mande on ti nèg piti, li raz. Ou raz anpil. Ou raz anpil. Ou wè, men wotè towo a, men gwosè ponyèt towo a, vòlè sa chita mandyan, manje rès timoun. Epi batay avèk pitit madanm pou lajan pou kay. Alò, mwen se yon mandyan konsa m pral tande w, jamè de ma vie monchè. Ou pa ladann? Oh, mesye nou te ranse sou entènèt la maten, midi e swa. Timoun ap toujou rale kabann anba w. Yeah, timoun, pitit madanm ou ap toujou rale kabann di w mete w deyò, voryen. Afriken ap toujou pikòp madanm nan devan je w. E w pa gen anyen w ka fè. Ale epi retounen ankò. Ou ale retounen, I miss you, I miss you manman. I miss you manman. E li ye men. Men gwosè towo a. Men travay, li pa ladann frè. Lage l nan sekirite, li p ap rete. Epi gen foli, gen mansion, bagay, li gen Cadillac, bagay. Men ou poko gen, ou poko gen Bedjine, si w gen Cadillac. On Bedjine pou ou poko genyen toujou.